Divin cheri, m vle fè yon ti pale ansanm avè w. Bon, ban m di w, kòm tout rele m ap eseye rele w, m pa jwenn ou. Men antoulèka, m jis kite yon mesaj. Bon, pou byen di w la, m konnen w a tounen pibliye l ankò paske m konnen e sa w la pou fè. Mache pibliye mesaj mwen. Ban m di w, Yvenchy. Mwen gen yon kouzen m la ki di m l ap ede m avèk Betina, ki deja nan pwoblèm li ye a. Kouzen m nan di l ap ede Betina. M bezwen w pou m pale avè w paske Betina deja nan pwoblèm deja, m bezwen pou m pale avè w, m pa ka jwenn ou. Kòm m kite mesaj sa a, w a pibliye mesaj la, men ban m di w, kisa w reponn mwen pou di m, w ap di m o fò m aprann pale. Ki nan ki pale m ye ansanm avè w? M pa nan pale ansanm avè w, jis pitit mwen gen pitit ansanm avè w, ou gentan gen pitit avè l, ke li pa nan yon bòn sante, mwen jwenn yon kouzen m k ap ede l, kisa w reponn ou di m? Ou di me 300 dola. Ki 300 dola sa? Hein? Ki 300 dola sa? Ou gentan gen pitit avèk Betina deja w ap di me 300 dola. Kisa w konnen 300 dola ka fè? Ok, lè ou menm ki gentan gen pitit avèk Betina, nenpòt pwoblèm Betina genyen, se ou menm ki ta pou pran premyè tèt a la chay Betina. Hein? Gade m jwenn yon kouzen m la ki di m l ap ede m ak Betina. Kounye a kisa w reponn ou di m 300 dola. Kisa w konnen 300 dola ka fè? Ok, bon ban m di w, lè w di e 300 dola w ka bay la, e kouzen pa m nan menm? Hein? Kisa w di kouzen pa m nan fè? Gade monchè, m pa nan kèk bagay ti bèt sa yo ansanm avè w paske Betina gentan gen pitit avè w, de tout fason afè 300 dola w la m pa konn afè 300 dola w la. Konprann? M pa konn afè 300 dola w la. Betina gen pitit avè w, si m jwenn yon kouzen pa m k ap ede Betina nan pwoblèm Betina ye a, ou menm degaje w. Mwen m pa konn afè 300 dola w la. Kisa 300 dola ka fè? Tèt chaje. Wè la, m pap ni ede ankò, ni tande. Wè, ou mèt voye whatever mesaj ke w t ap voye pou mwen, m pap pran chans tande l. Paske nou san konsyans twòp. Imajine w, menm si m ta di m ap bay 100 dola fòk ou ta asepte. Pou Betina pran wout ke l pran, se avèk lajan m ke l pran. Depi lè Betina te ansent, Betina pa t ap travay non. Wi, pou kounye a pou l bloke nan wout pou di m ou gen kouzen w k ap ede w pou l rive mwen di w m ap ba l 300 dola. Se pa paske m dwe l ni m dwe w ni e presyon w ap bay yo non. Dayè, m pa panse ke si m te pè w se kounye a m t ap chwazi ede w. M pa pè w, dayè m pa antò, ni tou m pa janm met nan tèt mwen ke w ap janm ka fè m anyen. Kounye a pou m di w wi m ap bay 300 dola pou fè m konnen 300 dola twò piti. Ebyen m dwe nou, ebyen mwen menm tèt pa m, mwen pa responsab li. Pitit mwen an, fanmi m ki Ayiti, mwen pa dwe yo. Ebyen oke, kòm 300 dola ou twouve l twò piti, ebyen oke, wa degaje w menm ak tout kouzen w ke w di an. Degaje nou mwen menm. Se fason sa m t ap ka ede nou kòm ou twouve ke li twò piti. Men, ou wè ou menm, ou san konsyans anpil. M twouve se tout fanmi an k konsa. Se ke Alex ki ekri m, fason misye pale avè m, m wè misye gen yon ti diferans antre nou menm. Men ni sè Betina, ni ou menm, plizyè nan matant yo m wè k ap kite mesaj pou mwen. M ap di nou sa, mwen pa pè nou ni m p ap janm pè nou. Si m di w m ap ba w 300 dola pou volonte pa m, pou pitit mwen an tou, m te gen dwa di, men se pa dwe m dwe l, se pa paske m gen pitit avè l pou konnen m dwe l. M te gen dwa dwe l nan yon sans wi, men se pa fason ke m leve li vire do l ke l te ale a pou panse jounen jodi a presyon w pral ban mwen pral fè m konprann ke m dwe l. Kòm ou twouve 300 dola twò piti, ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. Kite m ap 300 dola m, l ap itil mwen, l ap itil pitit mwen. Paske nòmalman ou deja konnen ke l pa gen manman k pou ba l lèt. Ok, m ap ka achte lèt pou li.